Alò, pwofite nou gen madanm anbasadris avèk nou, n ap pran enpresyon l, kòman l te santi rankont sa jodi a, sou Le Salon Magazine, epi Randevou 5 7, Radio Alliance Inter, Tripotay nan kay. Ki sa w genyen kòm premyè enpresyon pou ti rankont sa ki fèt pou la premyè fwa avèk ansanm medya ki genyen isit nan Chili? Anfèt, se byen. Antouka, m panse se yon trè bèl inisyativ pou aprè rankont lan nou fè ti chita sa a. Donk, nou ap manje san nou pa envite anbasadè a. Sa se mechan. Anfèt, mwen panse se te yon trè bèl rankont. E jan mwen te di nou li anlè a, se yon premye ki ap trennen dèyè li plizyè lòt. Paske anbasad la konprann ke li p ap ka fè travay li san medya yo, e l ap bezwen vrèman medya yo pou li kapab rive sou kominote a avèk enfòmasyon l ap genyen pou l pataje avèk kominote a. Donk, mwen vle di nou tou, nou menm ki chita lakay nou k ap gade live sa a, sou peu importe medya, Salon Magazine oubyen Tripotay nan kay la, Randevou 5 7, Radio Alliance Inter, ke nou genyen de moun ki vrèman poze de kesyon enteresant pou nou, e anbasad la reponn sa l ka reponn, e genyen tou li pran kòm devoir de maison pou li ale jwenn enfòmasyon yo e voye enfòmasyon yo bay medya yo pou yo kapab pataje ansanm avèk nou. Vwala. Efektivman. N ap remèsye paske madanm anbasadris, tan an kout, men gon kesyon ki pètinan nan kominote a, m ap pwofite de prezans ou pou m Misye pa pran kou non, madanm. Se an se ki a trè avèk kesyon reyinifikasyon familyal la. Moun yo yo plenyen de sa anpil, byen ke ou pale de sa nan rankont la avèk nou an prive, men m ta renmen pandan prezans ou la, ou voye yon mesaj ale, ou di moun sa yo ki ap soufri depi 5 an, depi 4 an, yon pawòl omwen ki pou ta soulaje yo. Dènye pawòl la, madanm, paske nou p ap kenbe w. Jan m, anfèt, mwen reponn nou kesyon sa a anndan deja, men kòm m konnen eksprè w fè w poze li. Non, nou gon lòt piblik la. Donk, pou piblik la, sa m ap di nou, m ap ba nou menm repons ke m te ba nou anndan talè a, se anbasad la bò kote pa l ap fè tout sa ki nan pouvwa l pou tretman kèlkeswa lòt nasyon yo genyen, se li menm Ayisyen genyen tou. Donk pou le moman yo kanpe sou koze regwoupman familyal la, men imedyatman ke yo reprann, anbasad la li menm l ap swiv de prè e li rete konekte avèk ministè afè etranjè e imigrasyon, tout enstitisyon yo, ann di gouvèneman chilyen an, pou nou kapab fè le nesesè pou Ayisyen yo. Li enpòtan pou anbasadè a pou li konnen fanmi yo reyini. Nou konnen kisa sa ye. Antanke manman, mwen konnen kisa sa ye, kijan sa difisil pou yon manman la nan Chili pou li gen 5 an, 4 an, 6 an san l pa janm wè pitit li. Se poutèt sa, anbasad la pran tout angajman l pou li travay sou dosye sa jiskaske nou jwenn rezilta. Anbasad la ap enfòme nou chak li genyen yon enfòmasyon ki ap itil nou pou li ka oryante nou pou di nou kisa pou nou fè, men kite anbasad la fè travay li e anbasad la vrèman ap goumen pou kominote a. Dakò? Se te yon plezi. Vwala. Se te yon plezi. Medam, mesye, se te yon plezi pou nou te genyen anbasadris la avèk nou. Se te yon plezi. Orevwa. Orevwa. Mwen menm, etanke moun k ap pale nan non Radio Alliance Inter. Ban m fè w gade sa. Mesye, lè nou pran imaj la, nou koupe l, rekonèt Randevou 5 7. Rekonèt Radio Alliance Inter. Radio Alliance Inter. Rekonèt Le Salon Magazine. Rekonèt Tripotay nan kay. Efektivman. Dakò? Pase tande byen. Eksklizif. Si m te fè l tou, nou t ap jwenn li. Men nou pa t la, nou pa t fè l. Sa vle di rekonèt imaj la. Mwen menm, malerezman, M eskize m wi, mesye. Non, san pwoblèm. Anbasadè a gentan ale, malerezman. Il faut dire que mwen menm, mwen se reprezantan radyo Alliance Inter, mwen se responsab kiltirèl radyo a. Mwen panse koze kiltirèl la se yon koze ki trè enpòtan. Malerezman, m te poze kesyon an anlè a nan rankont lan, men sou tab la la, anbasadè a pa gen tan twòp pou l ta rete, li oblije ale. Men fò m di w ke ou menm ki ap swiv Tchaka a, sou peu n ap vini ak yon pakèt enfòmasyon pou ou menm ki nan domèn kiltirèl isit, n ap vini. Alò, Mathieu Jude, Le Salon Magazine, Radio Alliance Inter, PDG Dionel Dormilus, teknisyen Tripotay nan kay la, nou la, Las Condes Live, anfas otèl ki te gen rankont lan, n ap fè yon lòt bagay. Rankont lan fini, antre nou, n ap manje, n ap bwè epi n ap fè ti pale avèk piblik la ki Anbasad la chanje machin tou wi, m bliye sa. Anbasad la chanje machin. Anbasad la chanje machin. Kounye a yo gen yon Mercedes, yon BMW. BMW, bon, se nouvo moun. Se nouvo. Anbasad la chanje machin paske anvan se te yon, non, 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 yon. m pa raple m. On Volvo yo te gen, on Volvo. Kite m raple nou, mesye sa n ap gade la a, mesye. Anbasad la chanje machin. Mesye Mathieu Jude sa a, se mesye tout enfòmasyon yo nèt. Bon, e kèlkeswa jan sa ye a. Enpòtan pou mwen paske tande byen, m sezi paske m pa t konn sa. Anbasad la chanje machin, m p ap bay plak la, m p ap bay plak la. Non, pou rezon sekirite. Pou rezon sekirite, men Se yon BMW e m ap di nou se dènye modèl la. BM nan madanm nan ap woule. Dakò, dènye modèl la.